Kominote antere, soupiran pwen lo du syèl. Oh, nous appelons la rosée de ta grâce, Emmanuel. Fraîche, fraîche rosée, fraîche rosée, descendez sur nous tous. Oh, oh, divine descendez, venez arroser-nous. Descends d'eau pluie abondante, coule à flot dans notre cœur. Oh, donne à l'âme languissante. Qu'est-ce que la Pâque? La Pâque, c'est la délivrance du péché. Kote ke Kris te chwazi yon moman konsa nan yon sikonstans pou l te kapab pran yon lanmò pou nou menm kretyen, pou nou te kapab eritye lavi etènèl. Paske Dye te kreye plizyè opsyon pou l te kapab retounen lòm a la repantans, pou l te kapab jwenn lòm nan kondisyon ke l te vle yo an. Paske plan Bondye, se pa pou lòm te pèdi, men se pou lòm te kapab sove. Il arrive que li rele Noye, toujou l ap chèche Noye, li pase pa Noye pou l retwouve lòm, sa pa mache. Li pase pa Abraram pou l retwouve lòm, sa pa mache. Ebyen, finalman, li te deside voye Jezi Kris, sèl pitit li an, pou te kapab vin mouri sur le bois du Calvaire, pou nou te kapab rekonsilye ansanm avèk Kris ankò. Paske lontan, nou te bezwen yon sakrifikatè ki te pou parèt pou nou devan Lesenyè. Non sèlman nou te bezwen yon sakrifikatè, men nou te bezwen tou de bèt pou fè sakrifis pou peche nou yo. Selon peche a, nou bezwen pijon, nou te konn bezwen pijon, nou te konn bezwen mouton, nou te konn bezwen towo bèf, selon de peche ki nou fè a, nou bezwen yon sakrifikatè pou prezante devan lotèl la. Ebyen, parapò lanmò sa Jezikri pran.